Sa m ap pran, kite l. Fanm nan ankò. Ki fanm, ki fanm? Ki fanm? Dada, Dada, Dada. Oh, oh. Dada, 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 Dada. Oh. Men se sa k ap pase m la. M pa konprann sa k ap. Depi lè m fèt nan vizaj mwen yon jou mwen poko janm souri. Move lavi fè m pase trè defwa li vin rann mwen sorry. E si de vizaj ou wè mwen andedan kè m m ap rache pou ta konprann. Sa fèt la menn? Ok menn. Gon travay m rele w la m ba w fè pou mwen la wi menn. Pa gen pwoblèm non patwon. Monchè, men sa k pase la, gon bagay k ap ravaje m nan kè m la menn. Epi patwon. On ti fanm wi, m wè lòt bò a la, m wè mari l ap ban m pwoblèm menn. Mari l ap ban m pwoblèm, m pa ka jwenn fanm nan pou m pale avè l menn. M oblije menn pale avè w menn, pou jis m ka fè w tiye misye ban m m ka pran fanm nan menn. Pa gen pwoblèm non patwon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm menn, w ap fè sa pou mwen menn. M ap peye w menn. Men kòman w ap fè pou fè sa la menn? E zam nan pou m genyen patwon? Enben ou gen zam, wè li, zam sa, wè li, li menm sèlman m gen la. Pa gen pwoblèm patwon. Li menm sèlman m gen la menn, fin fè aksyon an pote zam nan ban m menn. Pa gen pwoblèm patwon. Gan pou mete nan men w tande pou w ap fè aksyon menn. Ok, pa gen pwoblèm. Ou genlè pa konn nèg la tou. M pa konn nèg non. Pa gen pwoblèm, m a montre w foto misye paske misye ban m pwoblèm avèk fanm sa menn, fò m gen fanm nan. Jodi a menm fò m gen fanm nan menn. Men bagay la, ou wè foto misye? Ok, pa gen pwoblèm. Ou wè foto a menn? Pa gen pwoblèm. M ap tann rezilta a menn. Ok, pa gen pwoblèm. Ok menn, w ap touche papa. Ok, pa gen pwoblèm. Kadav misye ban m menn. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Mwen avèk li mwen trè atache e se li menm ki te tout mwen l ban m enpòtans ke m merite. Li fè tout sa ke l kapab pou l te ka voye mwen lekòl pou m se yon gran pami lè gran kou moun serye ki mete kò men se domaj. Se pat sa lavi swete pou mwen. M ap konbat ak lamizè pandan lavi mande m goumen men nan ka sa m pa gen papa m pa gen moun k ap panse pou mwen. Dèfwa m rive nan. Sa k ap pase m pa konprann non. Epi m ap tann Bondye pou m wè sa k ap rive m nan. Ay m pa alèz menm ditou, m pa viv. Jezi, tèt chaje, se pwoblèm yo wi. Nan ka sa m pa gen papa, m pa gen moun k ap panse pou mwen. Dèfwa m rive nan yon pwen mwen konn mande tiye tèt mwen. Menm zanmi m ki te avè m, yo tout leve kont mwen. Koz twal sou mwen mal taye, yo trete m tankou chyen. Salut. Kòman w ye la, ou anfòm? M la wi, m pa santi m byen jodi a, m pa konn sa k pase non. Vrèman, vrèman. Talè a m sot viv yon sitiyasyon trè konplike la. E vre, sa l ye la? Monchè, e pa jwèt, m pa ta vle pou w pran sa yon ti jan e pou w ap enkyete kò w, men m ta vle sove lavi nou. An atandan, m ap ba w gade sa toujou. E vre? Mesye, gen rèv sa m fè yè swa men gen rèv la fè di byen mèsi. Alo? Kòman, kòman? Oh, madanm ou di wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Touswit, touswit m ap vini. M pral dèyè w. Gad yon koze. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ok. Kèt mesye, m pap ka ret la non. Fò m ale, fò m ale. Ok, fò m ale. Pa gen pwoblèm, m ap montre w foto misye paske misye ban m pwoblèm avèk fanm sa menn, fò m gen fanm nan. Jodi a menm fò m gen fanm nan menn. Men bagay la, ou wè foto misye? Ou wè foto a menn? Pa gen pwoblèm, m ap tounen. Sa se sa k fè m pa t anfòm depi maten an. Kite veye a, sa se yon move ide li ye. Konsèy m ap ba w, telefòn nan deja nan men w, al avè l nan komisarya a pote plent. Non, m ap kite peyi a. Ti vòlè sa yo ap fin tchwe m. Ou mèt kwè m, tout bagay, tout bagay ap. Wè sa misye di m nan la? Si se verite m ap eklate sèvèl tèt misye ak. Oh shit! Sa nèg yo tap di m nan se verite. Gade misye ansanm avèk madanm li. Gade yon kaka! Misye anbrase madanm mwen menn, misye touche madanm mwen. Ap pete sèvèl misye. vle, mwen pa vle m sakrifye lavi m sa. Ay! Mwen vle la tande. Ok. Sa m ap fè w respekte madanm ou. Oh! Ah! Pou jan m gen konfyans nan ou, tout jounen w ap di m renmen w, ou renmen m. Kounye a se sa w fè? Konsa w trayi m, konsa w trayi m. Avèk vye, vye, vye espès sal sa w trayi m. Ah, m pèdi konfyans nan ou, m wè, m wè a de je m. M wè a de je m, m wè. Non, oh, ou trayi m, ou trayi m. M wè, m wè. Kòman sa, kòman w pa montre m nan, kòman w pa montre m nan, m wè. E bagay la, ou wè foto misye? Ou wè foto a menn? Pa gen pwoblèm. M ap tann rezilta a menn. Ok menn, m ap touche la. Oh, kyèt, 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 kyèt. Woy. Epi m tire misye pou li, mesye. Woy. Woy. La jalousie est un sentiment qui semble être surtout propre aux êtres passifs. Les chefs ont des sentiments actifs et la jalousie se transforme chez eux en une soif d'arriver, coûte que coûte, aux positions les plus enviées.